Se tande m tande moun bezwen anpil konplikasyon pou yo fè yon ti fritay. Men menm depi w wè m anvi manje la, nenpòt sa m jwenn nan, ebyen m ap frape ansanm. Mwen pral montre nou kòman ke m te prepare l. La mwen gen yon ti filè de pwason, kisa m fè pou li, mwen dekoupe filè de pwason yo an peti mòso. Aprè ke mwen fin dekoupe yo men nounous widou yo, ebyen kounye kisa m ap fè, mwen mete li nan yon resipyan epi mwen prale asezone l. Donk kisa mwen itilize? Kòm alòdinè, nou konnen l deja ki kalite epis ke m konn itilize. Mwen mete epis blende, mwen ajoute lay ladan li mezamou, epi mwen mete paprika. Aprè ke mwen fin met paprika, mwen mete poud mant sèch, mwen mete la jenjanm an poud, epi mwen ajoute sèl ladan, mwen byen melanje yo, epi m ap ajoute yon ti ji sitwon men nounou. Aprè ke mwen fin ajoute ji sitwon m lan ladan ti nounous widou yo, ebyen kounye a mwen pral byen melanje l. Mwen anvi manje l, mwen oblije ap fè byen rapid pou m kapab gentan prepare l. Paske gen nan dimansyon konn anvi manje yon bagay, donk se degaje w pou fè l paske w pa konnen kisa k pral pase aprè. Kounye a ti nounous widou yo, m te prepare yon pikliz, sa mwen te genyen ji sitwon ki te nan pikliz lan, ebyen kisa m fè, mwen vide sou li, mwen pran ji sitwon mwen vide ladan. Donk epi kounye a, mwen pral kite li mes amours pou l kapab repoze pandan yon ti tan epi pou m kapab ale fri l. Ok! Donk, vwala jan ke nou ap gade a la, mwen kite l repoze. Epi la mwen genyen farin chapelure oubyen isi a l rele farinha de rosca. Donk, kòman ou kapab itilize l, ou kapab pran pen sèk, ou kraze l. M te fè yon videyo deja de sa. La mwen ajoute farin frans ladan l, epi mwen mete ti sèl, mwen mete paprika, ou kapab mete poud pwav, lòt ti epis ou ladan l, yon fason pou l kapab byen gou. Ok? Donk, kounye an mwen melanje le tout ansanm. Aprè ke mwen fin byen melanje yo ti nounous widou yo, kisa mwen pral fè la kounye an? Mwen pral pase avèk metòd de friture, ok? Donk la mwen gen lwil mwen an k ap cho. Epi kounye an kisa m fè? Mwen pase pwason m yo, filè de pwason m nan, mwen pase l nan farin ke m sot prepare a ki gen chapelure, ki gen farin frans, ki genyen lòt engredyan ke m te mete ladan l lan. Aprè ke mwen fin pase l ladan l, epi kounye an kisa m ap fè? Mwen pral pase li nan dlo. Mwen pral pase l nan yon ti dlo pou m kapab fri l. Metòd sa a, poukisa li bon? Li vrèman enpòtan, li vrèman bon, sitou si w gen yon lwil pandan w ap sèvi yon sèl jou an, ou gen lwil la, se vre ke aprè w ka jete l, donk, men pandan w ap sèvi a, ou konn wè, ou konn fri yon vyann ladan l ki, sitou lè w pase l nan farin, ebyen lwil sa a vin tou nwè, li sal. Ebyen sa se yon mwayen kote ke lwil lan li menm li pa sal, ou nèk sèlman pase vyann ou nan farin, epi w pase l nan yon ti dlo, ou mete l fri. Nou wè la, gade lwil mwen an pou n wè, li rete nòmal, li pa sal, nou pa wè kras farin nan chita anba chodyè lan. Kounye a ti nounous widou yo, aprè ke pwason m nan li menm li fin fri, epi kisa m fè kounye an, m ap retire l pou m kapab mete l degoute, epi pou m al prepare pla m nan. Ok mes amours, donk la n ap gade kòman pwason m nan byen jòn, byen jòn, byen santi bon, e se pa sèlman jòn li santi bon, li gou tou. Èske w konprann? Li gou tou! Ou pral di m ou pa goute l, ou pa konn si l gou ou pa, ebyen ou mèt al fè eksperyans lan, w ap wè si w p ap jwenn li menm jan. Bon bagay! Ebyen vwala ti nounous widou yo, mwen prepare ti pla m byen chèlbè. La mwen te genyen kèk grenn akra mes amours, mwen mete ladan li, epi mwen gen yon ti bannann fri ke mwen te fè, epi yon ti pikliz. Kisa w te bezwen? M garanti w tout fanmi an ap manje e y ap kontan pou yo manje, tout moun ap degiste l ansanm. Imajine w yon weekend ou pa sòti, ou pa anvi fè gwo manje. Donk ou jis fè sa la epi aprè sa ou debouche yon diven w ap bwè oubyen yon byè w ap bwè avèk fanmi w, ou chita. Donk m garanti w ap gen bèl plezi e tout moun ap kontan manje l. Epi ti nounous Widoo yo, m ap pwofite raple nou ke Widoo li menm li disponib toujou sou YouTube epi sou TikTok. Si toutfwa ou poko al abòne ansanm avèk chanèl li an, ebyen fè sa kounye an e sitou pou Facebook lan, ou kapab klike pou kapab abòne e envite yon zanmi, yon fanmi pou l vin fè pati de ti nounous Widoo yo. A la pwochèn pou yon lòt videyo, m renmen nou anpil. Si w se yon moun ki toujou renmen lè w rete an sante ou anfòm, ebyen li toujou bon pou w pran bagay ki ap bon pou kò a, ki genyen anpil vitamin, ki gen anpil enèji ladan l, ebyen ki gen pwoteyin. Se sa k fè nan videyo sa a, mwen pote resèt salad sa a pou nou. Se youn nan pla ki pi fasil pou prepare e pi rapid. Donk nou prale wè byen vit kòman ke mwen te prepare salad mwen an ansanm avèk engredyan ke m gen yo. La mwen soti lave kreson m nan, mwen te gen leti m nan ki te deja lave, netwaye. Epi kounye an mwen genyen tomat mwen an ki lave deja, ebyen m ap jis koupe li pou m kapab mete li nan salad lan. Aprè ke mwen fin koupe li mes amours, ebyen kisa ke mwen pral fè la, mwen ajoute tomat sèch. Donk si ou ta renmen al prepare tomat sèch lan lakay ou, mwen ajoute yon ti sèl, yon ti ji sitwon. Mwen te fè l deja nan yon videyo kote ke mwen t ap fè yon spaghetti avèk nwa. Donk w ap jis fann tomat lan, ou vide sèl, ou met ti sik ladan l, ou mete epis nòmalman, ou vide ti lwil sou li epi ou mete l nan fou. Donk la mwen ajoute sou li yon sòs lay. Donk mwen m achte l tou prepare, si w vle ou kapab fè l. W ap jis pran lay lan, ou pase l sou dife epi ou blende l. Donk li vrèman gou sitou lè w ap fè salad. Ok! Kounye an, mes amours, salad mwen an gentan prè, mwen ajoute, m ap ajoute l nan yon asyèt. Aprè ke mwen fin ajoute li, kounye an kisa m ap fè, m ap ajoute zaboka. Men ou ka mete nenpòt lòt fwi tou san ke e pa zaboka. Ou ka ajoute pòm, ou ka ajoute frèz, si w vle ou ka ajoute mango ladann tou san okenn pwoblèm. Donk mwen menm, mwen pa t deside mete lòt yo, jodi an mwen te ajoute sèlman zaboka ladann. Pa bliye nan zaboka n ap jwenn anpil benefis k ap bon pou kò a, ok. Aprè ke mwen fin ajoute zaboka m nan ti nounous widou yo, mwen te gen yon grenn ze ke mwen te mete bouyi, ebyen kisa mwen pral fè, mwen pral mwen ajoute grenn ze m nan ladann, mwen fann li fè 2 bò. Ok ti nounous widou yo, sa m ap ajoute la, se yon sòt de ti pen, isi a yo rele l palito. Donk li trè fasil, w ap prepare l menm jan ke w konn prepare pou fè pen, epi ou fè l konsa, ou pran l tou long, ou mete l tankou mimoza, epi w mete l nan fou, Sa w tande a l gentan prè. Ebyen ti nounous widou yo, sa se salad mwen an ki prepare la, n ap wè nan mitan l yon ti bòl li genyen sòs tomat ansanm avèk, alò ketchup ansanm avèk mayonèz ke m melanje ansanm. Donk ou tranpe ti pen w epi aprè kwa ou pike fouchèt ou pou pran ti salad ou pou manje. Nan salad la, ou kapab ajoute nenpòt lòt bagay ke w vle, tankou vyann, tankou nenpòt bagay lan. Men men menm mwen te deside fè l konsa, san vyann, san anyen. Donk, al enjoy ou avèk fanmi w, avèk zanmi w. Nou konnen Widoo depi l vini, li jis pote l pou nou pou n ale. A la prochèn pou yon lòt videyo. Pa bliye kite yon like, pataje videyo sa a pou di nou nan ki vil w ap gade nou. Widoo renmen nou anpil.